No one to fold her, no one to walk away. No one to. Let's do a little walk from Brick. We get the turntable. Sa k ap pase la, sa k ap rive la, oh oh, sa k ap pase la, sa k ap rive la. Zanmi, nou pase katriyèm tès nou la wi. Lòt moun yo ap teste. Wè, sèl mwen ki deyò la paske m fini anvan. California se yon vye eta wi menn. Nou fini ak tout tès yo but nou gen bòn nouvèl. Oh, imaj nou voye ban mwen yo, e foto, videyo, sitou videyo fi ansent lan, e nou voye ki fè akouche nan lari an. Mwen voye l bay yon gwoup avoka dwa de lòm, Nathalie Jackson, ki voye li bay Amnesty International, ki voye l bay Nasyonzini, yo konvoke Abinader pou reponn kesyon sou sa, sou dam k ap akouche a. Anbasadè nan Nasyonzini an, li deklare se fake news. Daprè eskiz li, yo poko reponn fòmèlman, men enfòmèlman, li ta sanble ke yo pa panse, yo pa menm vle ba sa enpòtans, paske se fo nouvèl. Sonje m di nou, Sendomeng ranmase, gen 7000 dola li ranmase nan men Òganizasyon Mondyal de Sante, ki di ke Ayisyen al akouche lakay li. An deyò de sa, gon lòt 21 milyon dola ke anpil lòt òganizasyon anba umbrella Inyon Ewopeyen bay tou, ane sa yo bloke l. So, mwen menm m pa pataje se de gagòt nou voye ban mwen sou paj mwen, se menm jan m pa pataje bagay gang, bagay sa yo. Ebyen, Abinader, anbasadè Nasyonzini Abinader a, li reponn enfòmèlman ke se fake news. Dam ki akouche deyò a, li fè konnen se pa Sendomeng sa rive, se nan fwontyè Jimani tou pre a sa rive, men y ap prepare, y ap al envestige sa pou yo ka bay yon repons fòmèl, yon repons fòmèl a Nasyonzini. Se la mwen m di nou mwen menm, gen travay ke m fè, m poko janm itilize enfliyans mwen pou mwen. Paske gen bagay mwen m pa ka, m si tèlman yo ògeye m, men lè, kòman m te ka, zansèt yo mete m nan sitiyasyon pou m itilize enfliyans mwen pou ke pou m ka ede. Se konsa m ka ede Ayiti. E pa sèlman sa, m voye videyo sa bay Kongrè Etazini, depatman dwa de, ki anchaje dwa de lòm nan Etazini, nan Kongrè, m voye l ba Sena a. Sena a tou. Epi m voye l ba Nasyonzini, m voye l bay Inyon Ewopeyen. E pa jis ou voye l, fò gen, ou konn chèn yo, ou konn chanèl yo pou yo rive vit. Sa vle di si yè m resevwa yon bagay, m gen, tande m di nou, gon ekip. An nou, e pa, m pa kè de afè Lapolòy, Larisi n ap pale m la. M ap pale w de bagay k ap afekte Ayisyen, ou tonbe avè m nan Larisi, Lapolòy. San mwen rive nan Larisi, Lapolòy. Ok? Sa vle di, Ban m pran, mwen jounalis, mwen jounalis ayisyen m pa prèske, ban m pran jounalis Rosemond pou m wè. Bon, sa vle di, y ap ti ralanti. Ou pral wè Sendomeng fon ti ralanti la semèn sa yo. I help you. Hola, tann mwen, ban m ede sitwayen. You good, you good, you good, you good. Right there. Tann mwen, ban m ede misye. You need to tie him up. All right. Oh, yeah. I think it's good. All right. So, see the superstar right here. Yeah. I got you. I don't eat McDonald's. I got you. So, yeah. Ou mèt pale, wi. Nou salye w. Men ke nou antre anba live lan, se paske nou sonje epòk ke blende yo te antre Ayiti. Ke ou te di ke se blende yo ye. Men kounye la, lè n gade blende sa yo ki la, ki pa ka reponn avèk lapolis lan, nou konnen ke mòn k ap monte yo, sitou wout yo ki pa bon, nou wè blende yo ki an pàn, swa sa ki rete yo chofe e ki rete kanpe nan wout avèk polisye yo. Yes, ou mèt pale, wi. Wi, men kounya, si, m panse, demann pou fèt nan lapolis lan, pou ta kapab mande avèk. Bon, hello, ebyen, jounalis nou sot pran la a, li pa, m pa tande l byen, gen anpil bri kote l ye la. Non, se jounalis la wi, moun nan nou te pran an ki t ap fè anpil bri. Si nou gen plis evidans, si nou gen plis evidans de sa Sendomeng ap fè Ayiti, Dominiken yo, sitou, si se bagay vyolan li ye, pa voye l sou WhatsApp mwen, voye l sou email mwen, pou l pa de, pou imaj la pa degrade, pou m ka voye l ba Nasyonzini. Epi pou m ka kontinye voye l bay Amnesty International, paske sonje nan mwa out, nou te voye fè yon odit Sendomeng. Nou nan vakans. James, nou fin pran tès, nou fin pran tès nou, James. Sendomeng, dam ki akouche a, nou mete yon plent fòmèl avèk yon avoka dwa de lòm isi an la, ki gentan pouse dokiman an. Nou voye fo imaj sa bay depatman dwa de lòm nan Kongrè Etazini, nou voye l bay depatman dwa de lòm nan Sena Etazini, epi Nasyonzini li menm, Amnesty International genyen kopi sa. Ok? Sa vle di mwen menm se sa m kapab fè. James Fraise, James frè m, monchè ou genyen mi an, nou la n ap tire anpil boulèt, anpil zam ap tire, anpil kout pwen. Bon, vakabon ki ban m kout pwen la, James, m manke rele w wi, jis kounye a l ap fè m mal, men nou ranje l. Sa vle di, se sa m ou wè m t ap di nou, Abinader deklare, gouvènman Abinader a, anbasadè Nasyonzini an, ke se fo nouvèl, men yo pran tout alegasyon, akizasyon serye de sa k ap pase Sendomeng. N ap rete tann, nou gen jounalis, nou gen plizyè avoka, avoka dwa de lòm, n ap travay avè li, avè Amnesty International. Foto ou voye ban mwen yo, imaj ou voye ban mwen yo, m ap voye yo moute paske se konsa mwen m ka ede. Se konsa m ka itilize enfliyans mwen pou m ede. Nou pral wè Sendomeng fon ti kanpe la pou 2 3 jou nan fason ou pral lè yo kòmanse anrejistre Ayisyen ap voye tou, se mye ke pou ke yo ka di ke yo pa maltrete lè yo voye Ayisyen ale. Sa vle di, se sa m te vle di nou. M pa vle pale de politik jodi a, kè m kontan lè m jwenn mesaj lan. Wi non, si se pou sa, mezanmi James, pa di bagay, w ap fè yo joure w menm jan avè m, tande frè m. W ap al fè yo joure w menm jan avè m. M gen 1 an m ap pale w de plan Sendomeng ap fè pou pran lajan moun, pou sezi byen. Gen youn ki di Sendomeng pa ka akize moun de drug dealer, de gang, paske Sendomeng pa Ayiti. Depi m fin wè kòmantè sa lè mwen gade m wè son avoka wi. Swadizan yon avoka m oblije kanpe sa. M oblije kanpe la. Si nou gen videyo kote dominiken ap fè atwosite, bat ayisyen, e pa ayisyen k vòlè non, bat ayisyen e imigran menm yo Nasyonzini tounen m tounen, m ap eseye pou m wè le 7 janvye oubyen le 8 si m prale New York pou m al prezante dosye pwoblèm viza Sendomeng kreye a. Gen yon diferans antre lè w viza Etazini avè Sendomeng, m ap al ba w ki lè ke ou pataje yon fwontyè, genyen lwa ki pa menm jan avèk lwa entènasyonal. Sa vle di, m gen avoka k ap etidye sou sa, sou sa Sendomeng ap fè ba moun viza, pa renouvle viza yo, pou nou wè si Sendomeng an vyolasyon de lwa entènasyonal. Si l an vyolasyon de lwa, mwen menm, m ap pral bezwen èd pou nou trennen li nan tribinal entènasyonal. Ok? But an atandan sa m ka fè pou ou, e Sendomeng, depi yè mwen menm, lè m jwenn pa voye, m pa nan sa tout finalman, tout Etazini, pa t voye tal yo pa fè anyen ladan. Depatman, m voye l nan kongrè, m voye l nan sena, epi nou gon avoka djanm, Nathalie Jackson, ansanm avèk Trump, ki se zanmi nou, ki se moun nou gen bon relasyon avè li, a lèd de yo menm, pa gen anyen nou pa ateri nenpòt kote nou vle li ateri. Sa vle di, tout Ayisyen ke ki se viktim lòt bò sa, ou ka ban m videyo prèv ke yo vyole dwa ou, mwen menm m ap kapab pouse l nan nivo m kapab, nan nivo enfliyans mwen pèmèt mwen. M dwe nou sa kòm pèp ayisyen, se yon devwa pou mwen. Sa vle di, n ap wè ou genyen Ajantin reyaji sou videyo sa. M voye videyo sa bay OEA. M voye l bay, m voye l bay Kanada, m voye l bay prèske tout moun ke m pale avè l nan gouvènman nan wo nivo yo, pou ke yo ka wè sa k ap pase Sendomeng. Ok? Sendomeng te gentan kandida pou afè dwa de lòm. Si nou pa t konnen sa, si nou pa t konnen sa, e Sendomeng te bezwen kandida l pou afè dwa de lòm la, wi. Li te kandida pou dwa de lòm ni nan OEA ni nan Nasyonzini. A lèd de sa kounye a la, yo poz aplikasyon Sendomeng lan. Ok? Sa vle di, moun k ap di m pote plent pou Ariel, m ap wè l, m ap wè l, m ap wè l jis fèmen. Paske, m pa konn, si w bezwen mete Ariel ou atè bòpè w, el batay pou li. Mwen menm m travay pou m ede moun ki nan pwoblèm Sendomeng. Ok? M ede moun ki gen pou, ki nan pwoblèm Sendomeng. Ok? Sa vle di, Sendomeng kounye a la, m mete yo nan spotlight la. M mete yo nan spotlight. M mete yo nan spotlight. Nasyonzini ap aji sou li, Inyon Ewopeyen ap aji sou li, e OEA ap aji sou li. E pa mwen, m pa fè l pou nou pou anyen non, m fè l pou yon devwa. M fè l pou yon devwa, paske m dwe pèp ayisyen an sèvis sa. M pa ka goumen ak Sendomeng avè zam. Toutotan yo poko anvayi Ayiti. Ok? Men, se sa m ka ede nou. M jis, m kontan lè m te nan klas, tès m t ap pran lè m jwenn mesaj lan. Sa vle di, I don't know. Look at. Yeah. So, Sendomeng, se jis sa m ka fè. Nou gen yon ekip avoka serye, li pa koute moun. M annik voye videyo yo, m annik videyo fè bagay. Si nou ka jwenn si nou ka jwenn non li, moun ay lòt ayisyen ki t avè yo kòm temwen yo, tanpri fè m jwenn, fè m jwenn sa silvouplè. Ok, fè m jwenn sa. Se konsa m ka ede nou. Moun, moun y ap sake, gon lòt jèn mwen y ap bat. On lòt jèn ayisyen yo t ap bat avèk kout pye, kout pwen. Si nou ka jwenn enfòmasyon moun sa yo pou mwen, fè yo kontakte m nan imèl, voye videyo sa yo pou mwen, mwen menm djòb mwen m dwe nou pou m voye l ale. Yon ekip avoka la, m gen pi gwo avoka ke entènèt, dwa de lòm, dwa sivil, nou gen bon, bon relasyon avèk Nathalie Jackson, nou genyen Gregor, ki se pi gwo avoka nan domèn nan Etazini. Sa vle di, ki prè, ki gade evidans nou voye, ki pouse l ale. Ok? Sa vle di, m dwe nou sa. Mèsi anpil. Sendomeng pral fè yon ti ralanti semèn nan la, paske depi yo konvoke l la, l ap fè yon ti ralanti. Ok? Men mwen menm, se jis, e sèl sa m ka fè pou nou nan nivo m. Se sèl sa m ka fè. Nan nivo m, se sèl sa m ka fè. E kontinye voye videyo pou mwen. Sispann pataje bagay kote y ap denigre Ayisyen. Si w voye l, sispann fè sa. Ok? Sispann. Mèsi anpil.